Defwa, lavi m fè nwa. Tout zanmi kouri kite m. Men lè m sonje ke Bondye pa gen rival, m apwoche m sou Salut, bonswa, kòman nou ye? Mwen se frè w, zanmi w, Célimie Estimé, di Atis pou Kris. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa e sak fè m salye w konsa, sa depan de lè ou pral gade videyo a ki fè m salye w nan fòm sa. Ebyen, apre yon ti tan ankò, n ap retounen kote w. Sou wout lakwa Espwa Se nan papa E mwen retounen ankò. E videyo sa mwen fè l egzakteman pou zanmi m, frè m, konpatriyòt mwen yo, Ayisyen, Ayisyèn, k ap viv nan Chili, espesyalman Santiago, Chili. E rezon ki fè m fè videyo sa, apre evènman sa nou fin pase a la, mwen pa di gen bagay ki pa rive non, men gen sa ki ka rive antèm ke nou menm imigran, sitou nou lè Ayisyen, poukisa nou make, tout kote nou parèt, nou nwa. E gen yon pwovèb ki di, ravèt pa janm gen rezon devan poul. Gen yon lòt ankò ki di, pou gen rezon devan kras, se pou benyen. Sa vle di ke nou menm ki imigran, nou sipoze pran prekosyon, sitou nou menm lè Ayisyen, e se pa m nou ye, e m oblije pale avè nou konsa. Pou nou gen rezon devan blan sa yo, il fo ke nou pran anpil prekosyon. Nan ki sans? Nan bis, nan machin, e nan travay, nan tren, egzakteman tout kote ou te ka ye, nan tout aktivite ou te ka ye. Blan sa yo gen yon jan yo pral aji, ki sa k kòmanse ap di se nou menm imigran ki fè peyi yo nan eta sa, e ki sa k ap di e se nou menm e pou n al lakay nou. Sa vle di ke lè y ap pale konsa, fè tankou nou pa tande, menm jan Labib di si yon moun pran e chemiz ou, retire vès la ba li. E sa vle di ke nou menm, menm si nou tande blan ap di tout sa ap di de imigran, fè tankou nou pa tande. Sèl pou nou pa replike ansanm avè yo, depi se pa kou yo ban nou, pou nou pa replike ansanm avè nou, si nou replike ansanm avè yo, jan nou wè pèp sa se yon pèp ki sovaj. E nou konnen ravèt pa gen rezon devan poul, se rezon sa ki fè mwen vin kote nou menm Ayisyen. M konnen se yon pèp ki trè tande. E nan tout zak vyolans sa ki sot fèt la, e gen anpil lòt nasyon ki patisipe ladan l. E bon, se vre gen Ayisyen ki patisipe ladan l, men sa ki poko viktim yo, e m pa ta swete ke nou viktim. Se youn nan rezon ki fè m fè ti kout videyo sa pou m pale ansanm avèk nou, zanmi m, frè m, konpatriyòt mwen yo, e frè m an Jezi Kris yo. M salye nou, e m ta swete ke nou pran videyo sa, nou tande l, epi konprann li, aplike l. So, m pa ta vle nou viktim nan sitiyasyon sa, paske nou deja la, nou deja la, nou pa gen lòt kote pou n al ankò. E reziye nou, si n ap retounen lakay nou, retounen. Osinon tou, pa fè zak, pa bat pou n tonbe nan zak vyolans. Pa bat nan, e pandan sa k sot pase a la, blan w vin ofri nou bagay. Bagay gratis, ba pri, egzanp televizyon, bagay ou te ka achte trè chè, telefòn, laptop. M ta swete ke nou pa achte bagay sa yo, pa achte yo. Ò, m pa di yo pral voye kay nou, men ka gen sa fòk toujou. Pandan w ap manje pwason an, fò w toujou panse ke zo ka kole w tou. Se youn nan rezon ki fè m fè kout videyo sa. M kwè n ap konprann mwen e n ap tande m, n ap aplike sa. Ke Bondye beni nou a yon lòt videyo ankò. Tchaw!